Epi l kouri fème kò li. Epi papa ba l on tap nan bouda l. Bow! Li di, kisa w konnen papa w mwen ye pou nan travay, pou nan twalèt m pral rantre si w fème pòt la. Pitit la tèlman kriye ògeye, papa fè l pa al lekòl jou sa, papa rele lekòl la, li di pitit la gon tèt fè mal li pa voye l lekòl. Demen maten, pitit la al lekòl bonè, prepare kò l bonè, li te prepare sa pou papa a, 10 an. Kamèn fè l a 44 an. Ou wè ki laj yo genyen? Premye pitit yo gen 25 an. Premye pitit yo gen 25 an. Anben guess what? Pitit la al lekòl la, li di papa tape l nan dèyè. Ou konnen tout tap ou bay fi, it's sexual harassment. Paske tout tap nan dèyè, it's sexually. Li di papa tape kòmsi manyen bouda l. Pandan papa sot travay, papa ap dòmi vè 1 è, lapolis avèk DSS vide lakay yo la nan New Jersey. Papa pa wrong. Papa tape on pitit li, e pitit li li ye. E pa pitit li ye, li pa ka tape l nan bouda l. Yo pa t konn tape nou nan bouda nou. Papa tape l nan bouda l, e pou sèks li te tape l? Oubyen papa l ap fè ti granmoun, papa fout on tap nan bouda l. Kòman fè papa fè wrong nan? Pandan papa ap dòmi, pòt li pa frape. DSS avèk lapolis gentan vini menote papa de bwa dèyè for sexual harassment. Arete papa. Papa gentan fè 6 mwa prizon.